Bonswa tout moun, bonswa, bonswa, bonjou, bonjou. Jodi a se dimanch 4 me 2025. Donk, e san pli tade, n ap kòmanse ansanm avèk stil de videyo nou an, ki se ann prepare semèn trading nou ansanm. Men pa kont, avan ke m kòmanse, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. Paske lè sa a, lè nou fè sa, l ap ankouraje m anpil. Gen moun ki fè l, gen moun ki pa fè l. E m twouve se yon ti jan kriyèl pou yon moun te vin gade videyo an. Si w vin gade l, se paske li enterese w. Ou gade l epi ou desann. Donk, èske w si e sèten ke si mwen menm mwen wè se lav men swiye atè m ap fè, èske ou santi ke m ap kontinye? Non. Si m kontinye, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Men si m pa kontinye tou, l ap bon pou mwen. Men ou menm, li ka toujou bon pou ou lè w al swiv lòt chanèl. Men pa kont, chanèl ki anlè deja yo, yo pa gen entansyon ede w. Men mwen menm, antanke yon chanèl k ap grandi, mwen gen entansyon ede nou, paske nou menm nou se premis. Nou se premis de chanèl mwen an. Brèf, ban m pase sou sa, an nou ale dirèkteman nan analiz nou pou semèn trading nan. Donk, n ap kòmanse ansanm avèk lò. Ok, n ap kòmanse ansanm a, ay, m ap kòmanse a dola, di-j. M ap kòmanse a dola. Jan nou ka swiv sa, nou wè dola, li prezante nou yon epol tèt epol ke m p ap twò rete sou li paske mwen te pale sa, m te pale de sa deja. Nou wè li prezante nou yon epol tèt epol envèse. Lè li prezante nou yon epol tèt epol envèse, nou gentan konnen se yon figi de retournement. Donk, lè nou gen figi de retournement sa yo, nou gentan konnen ke makèt lan, si l t ap fè yon direksyon avan, li prezante yon figi de retournement, enben, ou gentan konnen li pral fè yon direksyon opoze. Pa egzanp, dola, li chite pa mal, li chite pa mal, depi mwa avan yo l ap chite, men piske li ban nou yon figi de retournement, sa pwouve ke li pral fè yon ti retounen sou chit ke li t ap fè a. Donk, ou menm k ap trade BTC, k ap trade lò, k ap trade 10, 4, bagay sa yo, ou sipoze prepare w pou jwi de opòtinite sa yo. E prepare w pa fè tèt cho, paske opòtinite sa yo, yo menm tou yo ka bwè w. Pandan ke ou wè figi de retournement sa, ou gentan di, kèt, li prale a la hausse, ou di, bon, ban m pran l a la hausse, epi, vrèman vre, li fin bay figi de retournement, epi li retounen l al fè wout li. Se pa tout figi de retournement ki valide. Dakò? Donk, an nou gade. N ap wè dola, li menm, donk, nou wè la gen yon zòn danjerez nan somè de epol yo, ok? Donk, nan somè de epol yo gen yon zòn danjerez, sètadi yon sòt de konsolidasyon, de la a la, de la a la, de la a la, de la a la, n ap wè gen yon sòt de kontak ki fèt. Donk, fòk nou make sure ke nou idantifye konsolidasyon, paske konsolidasyon yo vrèman enpòtan lè n ap fè analiz. La, nou wè gen yon zòn danjerez, nou wè nou gen take profit. Donk, mwen pa twò manyen lò, paske lò li gentan twò eksplisit. Mwen jis ap tann yon konfimasyon de, e pa lò, de dola. Mwen jis ap tann yon konfimasyon de dola pou m kapab fè sa m gen pou m fè a. Rapid vit, n ap travèse nan BTC. Donk, mwen p ap vini pou m rete, mwen toujou di nou sa, mwen p ap rete nan videyo analiz mwen yo. M ap jis prezante nou analiz yo, epi mwen menm, m ale, ann ale. Imajine w la, nou genyen BTC USD. Nou genyen BTC USD ki prezante nou plizyè, li prezante nou plizyè, li prezante nou anviwon, ann gade pou nou wè, li prezante nou pa, avan sa, li prezante nou yon konsolidasyon, ok, yon konsolidasyon, vwala, e rezistans lan prèske o menm nivo, sipò lan o menm nivo, donk sa li konstitiye yon konsolidasyon. La nou gen yon konsolidasyon. Mwen espere ke nou wè l. Ok, li ban nou, se yon sòt de konsolidasyon ke li ye la. Donk se kisa k vin pase? Otomatikman nou fin gen konsolidasyon sa a. La nou gen yon zòn de pri. La nou gen pli wo k ap vin pli ba de tanzantan. Donk lè nou gen pi wo prale pi ba, la ou gen tandans besyè. Nou gen yon mwayèn mobil ki sitiye anlè tèt zòn de pri an. Ok? Donk nou gen ki sitiye anlè tèt zòn de pri an. E lè l sitiye anlè tèt zòn de pri an, se kisa k ap pase? Nou genyen yon pwobabilite pou makèt lan li ale a la bès. Men pa kont, li posib. Li posib pou market la tou li pran desizyon, e sa fè n ap wè mwen mete yon lòt zòn de pri, mwen jis pa make l yon fason pou m pa fè twòp e pou m pa mete twòp bagay sou graf lan pou al bwouye nou. Donk, se youn nan rezon ki fè mwen ankouraje nou gade videyo m yo, paske videyo m yo trè eksplisit, yo pa gen anpil bagay sou yo. Mwen jis fè nou wè sa nou dwe wè a pou nou kapab fè lajan menm jan ansanm avèk mwen. An nou gade, n ap gade zòn sa a, ok? Nou wè zòn sa a ki se yon zòn de pri. Donk, zòn de pri sa a li menm, e mwen mete l jis pou l ka ban m yon konfimasyon osyè. Men pa kont, yon konfimasyon osyè ki p ap valide pou mwen. Mwen p ap pran l si l ban mwen l la. Rezon, se paske nou genyen yon mwayèn mobil ki sitiye anlè. Donk, mwen menm mwen p ap tann ni osyè. Ok? Mwen p ap tann ni osyè. Men kòm se analiz m ap fè, mwen jis mete l la. Men sa m pli ap tann, sa m pli ap tann se yon konfimasyon besyè. Donk, si l ap ban m yon konfimasyon besyè, sa ka rive, li fin ban m yon konfimasyon la, epi li kase zòn de pri sa a, l al kase zòn de pri sa a pou l kapab konfime m pou m vann. Men pa kont, li ka pa menm sòti la tou, li jis desann. Men ou konnen se makèt, makèt lan li gen plis chans pou l sòti, pou l ba w konsolidasyon konsa, apre sa pou l desann konsa. K ap toujou yon konfimasyon pou mwen. Lè sa kisa m ap fè? M ap jis pran zòn de pri m nan mwen menm, mwen avanse l la. Èske nou la? Donk se konsa. Sa vle di nou gen zòn danjrez, zòn danjrez yo, mwen jis mete yo tou pou nou tenir kont de yo. A chak fwa ke makèt lan l ap evolye nan tandans ke nou te atann li an, n ap deplase stop loss nou, mete l dèyè do zòn danjrez yo. Mwen espere ke nou konprann. E yon lòt bagay ankò. Pa bliye ke m te di nou depi nan kòmansman an, de la a la, la a la konsa, se yon konsolidasyon li fòme. Donk, otomatikman, w ap pa bliye ke makèt la, lè li rive nan liy konsolidasyon, li toujou mal pou l pèse. Donk, lè makèt la li rive la, sa ka rive li ba w difikilte pou l pèse. Ou menm kisa w ap fè? W ap deplase stop loss ou, ou mete l dèyè do zòn danjrez sila. Mwen espere ke nou la. Ok, n ap kontinye nan lò. Donk, lò li menm ki se yon trè bèl opòtinite, trè, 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 trè opòtinite. Donk, an semèn pase an, li gen mwens opòtinite ke sa m ap gade semèn sa. E an nou gade byen, n ap wè dola. Dola, li te ban nou yon epol tèt epol envèse. Sa li menm, li ban nou yon epol tèt epol, kòman m te ka di sa? Yon epol tèt epol nan yon sans nòmal. Sètadi, yon epol tèt epol, vwala. Si pa egzanp, m ta di m ap trase l la, epol. Ok. M ta di m ap trase l konsa. Valide. Ok. La, nou wè nou gen yon epol tèt epol pou dola. Nou wè nou gen yon epol tèt epol pou lò. Sa pwouve ki sa? Nou wè n ap wè yo pa ale menm sans. Dola, yon epol tèt epol envèse, epi lò li menm, yon epol tèt epol nòmal, dwat. Donk, lè nou gen ide sa a, sa k vin nan tèt nou, se ke pa bliye, m te di nou nan videyo anlè, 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 nan videyo presedant yo, ke tout, lè nou gen dola k ap pran direksyon, ebyen, tout pè de deviz yo menm, y ap pran direksyon a lenvès de dola. Pa bliye m te di nou sa. Pou m pa di nou tout, men majorite pè de deviz, tankou Euro USD, li menm, l ap pran yon direksyon ki opoze avèk dola. Ann ale. N ap wè, mwen te pran, e sa se yon analiz ke m te fè. M te pran yon pozisyon sou Euro USD, e analiz lan pa t pase. Rezon se paske li jis pa t pase. Donk la n ap gade, nou wè mwen te trase yon zòn de pri. Ok, m te trase yon zòn, m te trase yon zòn de pri la. Epi m di konsa ke otomatikman l ban m konfimasyon an, m ap achte. E vrèman vre, mwen te achte. N ap gade la, m te achte. La, m te achte. Epi, vrèman vre, makèt lan li rive nan yon zòn danjrez. Men enpòtans zòn danjrez yo. Wè? Sa vle di l annik frape nan zòn danjere sa epi zòn nan li pouse l desann. Donk mwen menm, kòm yon moun ki astisye, otomatikman m wè l ap rive nan zòn danjerez, mwen pran stop loss mwen, mwen deplase l, mwen mete l, e donk sa e pa break even non, se pa sa k break even. Break even se lòske w mete stop loss ou konsa. Right, konsa. Men mwen menm pou m ka peye spread, mwen mete l konsa. Ya. M mete l konsa, yon fason, lè market la li menm li mete m deyò, l ap mete m deyò ansanm avèk kèk ti santim pou m peye spread, oubyen kèk ti grenn dola. Lè sa, m pa fè defisit ditou. Okontrè, mwen fè on pwofi, on pwofi ke mwen pa twò, ki pa twò bay, men m fè on pwofi kanmenm pou m peye frè lè m ap fè retrè. Nou konprann? Donk, nou gen GBP CAD. Nou gen GBP CAD. Alò, GBP CAD li menm, m te pale nou de li deja. M te pale nou de li deja. Donk, lè n ap fè nouvèl, ou di mwens lè n ap fè news, nou sipoze teni kont de GBP yo. Paske GBP, l ap toujou fè enpak sou, e dola ap toujou fè enpak sou li. Pa bliye m te di nou nan kòmansman videyo an, Etazini, li gen rapò, ok, ansanm avèk Wayòm Ini epi Kanada. Ok, yo gen rapò komèsyal. Donk, mwen te di nou sa. Sa vle di, si yon bagay li rive dola ameriken, ebyen, l ap genyen enpak sou GBP CAD. Ok, ann ale. E la nou genyen yon rezistans oblik ki gen plizyè enpak. Li ban nou enpak antanke sipò epi li ban nou kasur plis 3 enpak antanke rezistans. E la nou genyen enpak ki prèske o menm nivo. Sa vle di, sa li vin prezante nou yon konsolidasyon osyè. Ok? Konsolidasyon osyè. M gen pou m fè videyo sou konsolidasyon osyè epi konsolidasyon besyè pou nou. Donk, lè nou genyen konsolidasyon osyè, nou genyen osye, sètadi yo pa menm nivo. E tandiske nan sipò lan, yo menm nivo. Men, konsolidasyon besyè, se lòske rezistans lan, yo menm nivo, men sipò lan, yo besyè, yo konplètman besyè. Donk, se sa ki konsolidasyon osyè, ensi ke besyè. Donk, se kisa mwen prevwa pou li? M prevwa ke li, donk, e pa prevwa, mwen panse, ou di mwens, mwen, dapre analiz ke m fè, li kapab ban nou yon, li kapab kontinye ban nou yon konsolidasyon. Donk, moun ki fè scalp yo, yo menm yo kapab achte epi vann la. Ok? Men moun ki fè swing yo, yo menm, y ap jis tann zòn sa a pou yo tann yon kasur besyè. Pou yo tann yon kasur besyè epi yo menm pou yo vann. Donk, se ansanm de analiz sa a ke m te pote pou nou. Jounen ki se, jounen di, jodi an se dimanch 3. Dimanch 3, 4 me, ya, dimanch 4 me 2025 ke m te pote analiz sa pou nou. M swete ke nou kontinye abòne, pataje, epi fè kòmantè. Lè konsa n ap ankouraje m, epi n ap fè YouTube wè ke mwen ap fè yon travay ki ipè enpòtan, ke nou renmen, e lè sa a n ap ankouraje m anpil. An nou konstwi yon kominote ansanm, kote n ap pataje richès ansanm, se pa yon lòt bagay ki negatif n ap bay. Mwen swete nou pran swen fanmi nou, pran swen pwòch nou, se sa ki pi enpòtan. Tchao.